Achen ansam Parol la vibre an dam Parol la fe tout plim Soudom kampe Se prevye fwa m jwenon L'evangil kon sa Prese se bien eme Neg la branke Chak jou ki pase Mab dam ou l plis E lotan de parol neg sa Ou pa ka pa tombe dam ou tou non? E sa ki bel la Neg la pale, neg la pase al aksyon. Oh my God! Ouye moun dje. Depi mte devwa gason an salman, freze se bieneme, m dout ak ou mouton. M pa vle fe oken tibri pou m deranjel nan sa labdi e m vle kapte chak ti detay labdi tou freze se. Haiti bezwen yon chef kon sa. Si ouman wap pose tete ou kesyon, Ki garsan sa mbral brezante ou li? E pou nou gonga son konsa, freze sa bieneme, ayayay, klas politik sa, jounen jodi ak ap fen monte mas wife, pa bonda, fok nou elimine. Freze sa bieneme, Abinader pren desisyon, depotasyon 10.000 aisyen chak semen, sel fason pou l stope, Fason la deporte haisyen yo, nou kondisyon mizerab, nou kondisyon emilyon pe pa haisyen, le di se tet menis afen etranjèr la pou yo bali. Revoke Madame Dominique Dupuy, estalasyon lesli Voltaire, ki sa ki pral pase, nou pral fouye zo nan kalalou pou nou pemet ou kompran. Bagè la vin pi santi kri an ok gari koni e jiral jil e zanmi. Dezorme, yo pa zanmi freze se bien eme. Bon, sa ba gade la popilasyon. Yon fure pie nan maman lor tout longe. Si seman menm kap di ou, ou kap akwe, oui. Menm konen wap pose tetou kesyon. Ou e la sekurite dan tout sa? Ou pral dande, jan povep kreol la di, Se le gran ripran di fe, wakon ekivalen kokobek te gen lada. E se sou parwal sa m ap di ou biye vini, padan m ap evite ou gale chez ou chita, fou kon sa mi enfo pa ou rentre la ka ou se yon plezir. Nou pral ba ou tout tripota isa yo, nan boti m amit se retire e se amite. Bonjour, bonsoit tout moun ki jan ou ye. Anka yon lot fwa m ap di ou mersi. Mersi pas kon fè n konfians pou nou informe ou. Mersi pou fidelite ou ak pasyansou. Mersi paskou like, mersi paskou abone, e mersi paskou pataje videyo a, sa fe nou plezi apil. Ankayon lot fwa sou fek toube sou chanel la, pa ezite aktive kloche notifikasyon pa ou la, pou pa rate oken videyo, zami ou fuko. <coughs> nou te ge chans prezante ou yon ti kont a ye, e kont sa ki se te, dange, monte dange. Mesi a chak fanatik ki te komante, repons la, se fem ansente ki monte cheval ansente. An nou pati krikra ka pou nou vokote nou genye. Mamam genyon pitit fi, depil bwed lo, la pli tombe. Mamam genyon pitit fi, depil bwed lo, la pli tombe. Pa ezite kite eleman repons pou la kounya mem, nan espas komantere la, sap sa fe nou plezi. Anpil, anpil. Gwa nouvel, moun anmyo, bienvin. Se sou tak 609 ou konekte nepot kote ouye, depi ou se Haitien ou dwe kont tout sa kap pase, an Haiti, kou al e grange, pabliye abone, komante, laike, pataje videyo apou travay la, kapab avanse, zami pa ou fuko. Zami ou fuko ki debake la kayou pou yon lot edisyon spesyal, me chè ou kompatriot, chak jou kap pase, Pi plis. Chak moga son sa, bam ankourajman pou m'avansè. Chak moga son sa, augmentè sou karatem, freze se ak dignitèm. Chak aksyon ga son sa, fem sentim fom, fem sentim se aisyen. Oui, Jean de Saline dékril nan Konstitisyon 1805 la. Omakran. Oh Sa man reme nan garson sa, li pa selman pale, li pose aksyon. E medan matmoazel se mesye, ki te mdi ou, a iti bezon chef kon sa? M konen ou rete sou swafou, wap pose tato kesyon, ki garson? Ay, m baka fonsoufri, si wadoja sa, machan di che sa, pel rasa, Aïe, aïe, aïe. qui t'aime On ne peut pas être là à avoir des millions par mois de salaire pendant que d'autres boivent l'eau dans, dans, dans un marigot. Non, on va équilibrer pour pouvoir servir ceux qui sont dans les villages qui ont des besoins primaires. Oh l'éternel papa, qui les politiciens nous y A font des déclarations comme ça et pour passer à l'action pale a se youn, pase al aksyon se de. Mè chèl kompatriot, pou nou komprenn parol prezidant, sa se prezidant Bokina Faso, Ibrahim, nou pa kapab ap touche gwo l'ajan chak mwa, etan diske, pep nou, peyizan yo, yo abwèd lo nan bout mamit. Li difisil pou yo jwen, yon tsi gout lo pou yo sevi, Yo kouri nan plizye kilomet avan yo resi jwen yon sous lo pou yo jwen yon godet lo. Ebi nou menm nou nan lüks. Oman kran. Nou bezon haisyen ki gen ke, ki gen nam, ki sensib pou denye haisyen ki pil wè nan mon yo freze sebyen eme. E pou nou jwen ni, gonseri de konzen nan la republik. Yo mèm yo di tout an yo la, peyizan pa ge dwa jwen, pomp, peyizan pa ge dwa ge kanal ki konstuy bon kontel pou ljwen dlo pou lwouze la te, se pou l kontinye pa se mize. Gon seri de konze, la jan deke se pou fe wout, yo volel, yo semente peyizan, se soubreka pou l apsoti, biye lwen nan man, distans pou l rive nan bouk, pou l resi jwen souen sante fok li mouri. Moun sa yo fok nou elimine ou pa gejouet frezi se. Ge de bon bagay wap gade nan lot peyi, ge de bel bagay wap reve ou ge kapasite ou ge objektif, fok li fet nan peyi pa ou, goun seri de vole, goun seri de ravet, goun seri rat dokale, fok ou elimine yo. E rat sa yo yo abitue ansam avek pelen deja, pep haisyen. Ou pa katan pelen pou yon nou, ou pa kamet poazon pou yon nou, Sistem yo abitue ansama ksa. Se baton pou nou mette sou vakabonsa yo. Se senerat la anba baton, ou moun flel. Osisempe ke sa. Ki le nap genye chef ki pou reflechi kon sa? Se eposib pou nou menm antake otorite, nap touche den milyon chak mwa, nap vive nan lüks. Epi pep nou nan gran gou. Pep nou pa ka jwen yon ti gout de lo. Se anba mizè. Or, oh, jounen jodi ya, peyi da iti, gangle fre se se bien eme, kelke swa koto vire se ganga. Ou go ekip chef, nef prezident, yo rete nan chan motel, yo ap depanse, ou ap gade nan espas to a jou, neg nou yo site nan koripsyon, ap depanse un milyon de goud le tenel de zame. Ay, ay, ay. Gyeye nan espas kenjou, yo ap depanse un milyon gout de freze se bien eme. Ki koto fe l'ajan sa? L'ajan pepla yo ap gagote kon sa. Eske ap ,000, ,000 yo ap depanse 25.000, 50.000 parjou nan yon hotel ou pase ansama vek moun ki nan katsye populè ki pa ka manje? Ou posè ansem avèk jen fòm nan site solei, kap vòn kòyo pou 25 gout pou demo sou banan yon adorg? Eskou pansak sa? E gade bie, avèm mèm frè se sè bienemè, li te rentre nan kesyo konsey presidansyèl. Si wèl gade ki model depan skèlite kon fè, mèm pari ansem avè ou, mèm 20.000 gout, nou l pa depanse nan 15 jou. Men pou ki sa nan espas, kejou ge te depanse 1 e milyon goud, apse apan nan munda ou, ou apese se wash nan doye ou pa kondoule wash nan soley. Kalite kriminel sayo frese sebyeneme, kalite ravet sayo, kalite chimpanzé sayo, kalite rado kale sayo, pa gen blag, se pa pele pou n'tan pou yo, yo abitue ak sa, sak baton chase vakabon sayo. Continue. Vous voyez, c'est un système qui est comme plusieurs milliers de nœuds. Aïe, aïe, aïe. Vous détachez, vous voyez quelque chose encore. Vous de... Exactement, c'est comme ça où fonctionner. Vous détachez, vous avez marre. Jovenel Moïse t'ai dit ça. Vous lèvez cette tête, vous coupons la tête, l'autre tête là lève. Vous vous découvrez quelque chose. Effectivement. Donc tous les jours, mmh. moi je découvre. Aïe, aïe, aïe. Vous découvrez les garçons qui sont faits ou pas faits, vous, vous, vous continuez à avancer. Je découvre. Et mmh. plus vous découvrez, plus vous êtes révolté aïe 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 parce qu'il il a fait nous passer misère vraiment il a fait nous passer misère hein? mais c'est un système qui a été mis en place et qui a détruit vraiment voilà notre pays effectivement ce pays a même livré une détruite et dit jovenel je, je nage dans les eaux troublées aujourd'hui moi mm -hmm. je peux dire que beaucoup ont compris et commencent à quitter un peu un peu eux-mêmes la situation Exactement, parce que les gens qui tête de pays qui dit nous ne pa prenons pas un an 6 si ans D'autres aussi, par les dénonciations, Exactement. arrivent à nous faire voir beaucoup de choses. Exactement. Ils ont dénoncé, et puis chef eux même il a passé à l'action. Qui est, mes chers compatriotes, pour nous joindre au bon Et pendant deux derniers mois, ça yo, chaque fois, M. Guichans parlait ensemble avec la presse. li toujou ap site non Jovenel Moïse, fason yo asasinil, ki travay li tap fe lakay li. Biye ke nan mouman li tap fe jan de travay sa yo, ayisyen te nan la ripatopres, sin pa voye Jovenel alen ap mouri. Ok? Dok misi ap palo de sistem yo mette lakay li depi plizye deseni. Pa iti ay, mèm se pa deseni lge, non? Se desyek amèn. Paske loun prezid an me zan mi kampel djou, yon noum pa ka kontin ap touche 12 milyon, bon diyo papa, pou blakaout. E pou jwen de jounalist kap djoui, prezid ap persekute entreprener, kont entreprener, kont jounalist sa yon. Si kob yo ap defon, moun ki te soti nan la risin pa vo el alen ap mouri, mèm la ajan, la touche, la ajan pepla wè. Wi. Li fin volè kom populasyon, apre sa li separe mil gout, mil gout ba yo, di al goulè, al krasè nan entere pam ankon. Ou ka kompren? Plis pase 10 an, 12 milyon chak mwa. I getan milyader, frasè se bien eme, nan kesyon korupsyon an. Jouvenel Moïse denonse. Hm, padali menm la pa avanse. Tout le monde qui est dans l'entourage, tout. Il y a 20 ans, il y a Dimitri déjà. Il y a 20 ans, il y a des gens qui ont fait l'importation. Il y a des gens qui ont fait l'importation. Jou il y a des gens qui a coupé. Je ne dis pas à côté de nous. Est-ce que c'est eux qui ont pris la balle ou bien c'est nous-mêmes qui avons pris la balle qui ont pris la course La justice, c'est supposé faire le travail. Après, une action comme ça. Vous avez volé Tout moun konsyen wap touche l'ajan chak mwa. La pli tombe, lora y gonde, douze milyon. Me kote servis wap bay pou liya. Mpa konen. Met nou tout lan ap gade. Jouvenel ki vinik denonse se lik mouz. Eske apre asasinal, tout ban konzek nan tet peye. Tout ban rat do ka lesa ou ban ou elektrisite. Neve. Ou ka kompren? Li pran l'ajan vremen, mil pa bay servis. Donk, mèdam, matmoazèl, zè mèsyè, sistem ki monte ya, fòk gèdè moun ki kapab kampek pou di nan, nou pa ka kontinye kon sa. Kon moun te ka kompren, pou an 21èm sèk nan peyi d'Haïti, nan batay pou gen kouran, epi, an sitwa indè, mè jòvnen la tou, mè te defòm sò ti mta level, fòk li sèk zòk lò, bò tèt li wè. Oui? Nèk debake nan biwo pou djou Mèsyè le prezidant wè nan zafè kouran sa ou Ou kole ya, il va avwa mò dòm Mdap, mdap tou fè mò Mdap tou fè mò apè pa yisi Mdap tou fè mò Mdap tou fè mò amvè yisi Yop tou yè moun, yop kidnapè Yop fè tout kalite krim Pendèr ke yop sousè l'état nan mè ou ankon Apre asasina Jovenel Moïse Mkoumprèn Dans quel niveau n'y a dans le pays d'Haïti Et la population qui est sortie, où est ici nous avons vu que de mourir morts, je dis tout vivant est prêt à dans le cimetière. Dans le cimetière, il ne peut pas y aller pour le cacher. Je ne sais pas si ça dans la vie. Même si on connaît des fois nous, très sans honte, très sans sentiment. Regardez le domaine de l'agriculture, par exemple. Mm -hmm. Imaginez qu'on donne de l'engrais, l'État subventionne pour les paysans. Système Il hein, y a une pratique qui est là depuis des décennies. Mm -hmm. Les agents, même avec la complicité de certains, certaines autorités locales là-bas, ils vendent. Exactement. Ça a fait souvent dans le pays d'Haïti. Ça a toujours fait. Ils, volent, ils vendent au prix qu'ils veulent aux paysans. Exactement. L'engrais subventionné n'arrive pas aux paysans. Jamais. On est en train d'enfermer beaucoup. Beaucoup. Mm -hmm. Ça fait que je disais au ministre qu'il va se préparer à recruter. Mais c'est des agents du ministère. Mais c'est des dénonciations. Mm -hmm. Donc ça veut dire que le Burkina Faso a commencé à comprendre que la corruption ne peut pas nous permettre de nous développer. Exactement. Corruption, rappelez je Jovenel Moïse fait des déclaration comme ça. artiste même famille, c'est cool. Mais attistez, c'est pour la dernière fois, il y a eu des petites Jovenel Moïse te di, peyi da Haiti gen 5 problem, korupsyon, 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 korupsyon. E se vre, peyi da Haiti fre se sobyeneme gen 5 problem nan vre, e korupsyon sen. E san ap viv jounen jodia, se la korupsyon. Mem moun ki pi mal la nan korupsyon. A ah, wii, mem sa ki pi ba nan korupsyon kareman. Kesyon an grea, bagay mwen mwen konen. Yop bay an grea, leta subvensyonel, pou lvo nan mil gout kareman. Gou goup neg ankon kap travay nan l'Etat ki vole angre yo alvan yo apri pa yo. Ep kou yo pati de yo pou yo mare yo, pou yo angre sa yo vole, fechi me kou chi alvan ni pichia, yo dou se persekisyon politik, e yo ap vole vre yo. <sighs> si mta ekspliko sa kap pase na OEDV ya wasez. <laughs> e denye man, nou te jwen yon ekzamp ki kler komote ka kompran, moun nan departman la tibonit, Dans nos je crois. depuis divers temps y gon des pompes qui en panne qui fait y pas qu'à jouer de l'eau pour user la tête. pompant là frères et sœurs Pompe là pompant là y ont pas de métal y ont pas de métal parce que l'argent y a fait y pas de métal pour les paysan pour le car de l'eau Ou comment y méchant comment y criminel E pi, le enjenye Claude débarke, diaspora kontribuye pou achete pon plan, responsab yo vle se achete pou yo achete pon plan, nan men yo ankon pou pon plan instale. Esko wè koman yo kriminel? Pon plan la pou instale, oui. Pon plan ta la pou instale, yo vle pou bay yo l'ajan ankon pou yo mette pon plan, tank yo kriminel. Mwen pou Haiti chanje, freze se, jen de dechet toksik sa yo. Je de mouve bet sa yo kap ravaje ja den peyizan nan depatman la tibonit. Fwa pa se pran yo toui. Oui! Je de insek sa yo ki empèche manje fèt nan depatman la tibonit, ki empèche peyizan jouen dlo pou louze la tè, ou suppose flambe insek yo, pason ti, ebi si dsou yo gade nou boule yo fini. Se yo pa iti la tè o oh merd. Yo c'est là, il c'est des parasites peuple haïtien. Leo du corruption. L'aime du monde qui piban en corruption. Comment on te qu'à comprendre? Yo malerez ka el vann citron. Et puis il fò le boka bon da là la carrément. Pour qui sont fait ça? L'autre la vann duri à nan marché, lache ton duri à bas prix, il mélanger l'ensemble avec l'autre pour vendre niche. E pou mèm lè wè l kouit l lakayou, ou jwen di ria, on pati kouit, on pati pa kouit. Ou mèm di ria tombe fè la bouyou, pa ka komprenn gou di rial, tchak tchak, pou ki son mèlange l ou kriminel tou. Ou son kwa ou pi. Ou al vèn po a, ou plè l ansèm avèk fatra, ou mètè deti go de tel adè, pou l ka anpil pou ka vèn ni. Lè moun nan, li mèm li pral mètè l sou di fè, l ap triye po a, li jwen depote demè plit. Deme te pou mwen di Deme te epi li jenon e jen sel men pwa Ou son kriminel tou ou nan korupsyon Tou a kaot choupon Ou ko koman se boule devan la Ou getan monte ti mami diri a tet nek Bou ki sa Eske nan pri ou monte la se pri son t'achete l'non Fok genke pou redvan li Nan pri l'devan nan Le ou fe sa se multipli yo Multipli e korupsyon a. Ou ap fe korupsyon pi ba Nek nan let ap fe korupsyon pi wo Nou tout ap fe korupsyon Sa vi n'fe ke Revendikasyon yon pa ka pase, nou yon pa ka metan sa ma klot pou nou bay yon leson Paske mè mwap feti korupsyon pa ou apa, lot la feti korupsyon pal apa pa, Sa ki nan la yon ka manifestan se soublof li etou Paske se la jan la defan, se mil goudli, se jounen la van, nou tout soublof nan la vi nou Koman te ka kompran yon goup sitwaye ou biye peyi lok? Pour qui ça, pour question de gaz qui monte Pendant le pays, pour question de gaz qui monte, les mon a manifesté. Et pour jouer des malheurs, des malheurs, dans la route, sous toi, y a vendu gaz qui monte. Quand jouen gaz, est qu on joigne gaz, est-ce qu'on pense à la revendication a passé Non, ils ne peuvent jamais passer. Ils ont des fois, pichés parce l'État, fixe là. Les gens manifesté, ils ont venu dans le café, pour préférer prendre l'État parce que garder sa carte. E sakate a yo telman malonet, yo m granje, zabor kamete dlo vide, yo met pise, yo met ton paket bagay la de pou fel, plis pou krasen moten moun pou jis kapab fes 50 goud, 100 goud, 250 goud, an plis ya pete fyalou, yo ap kidnapou! Pouti kob sa sel moun bra. Paske ou mem wap bat pou fè korupsyon nan gaz la te, wap krasen moten machin moun pou fè plis kob, pande ou chita teya wap fè ti kob la ou kontan wap fè tout kalite magoui pou gaz la ka plus la gon lot gangi ge tan pi devan kre te kap tan nou la, tan nou fin fè kob la pou l vole se nou tout kap vole me si ou tap fè Koze ou do at, si ou ten an la riyat ou tap manifeste ak lot yo ki di, non l pa suppose monte ya, nou yon tap veye pou lot, men le wap feti korupsyon pa, wap feti korupsyon pa, m lot tap feti korupsyon, sityasyon ou pa ge do a jom chanje. Donk, prezident explike ou, populasyon an komase kompran, kesyon korupsyon an, li se pi gro enmi devlopman. Corruption, c'est le plus gros ennemi pays d'Haïti, peuple haïtien. Et ça, ça a déjà commencé avec l'initiative présidentielle. Donc, il y a plusieurs casernes. Et à l'élevage aussi, à beaucoup de choses. C'est-à-dire l'agriculture. Mm -hmm. L'armée va participer à la production. Aïe. Vous avez suivi à base. Aïe, aïe, aïe. L'armée va participer. Aïe, aïe, aïe. L'armée va participer, peuple dans ce qui est ensemble avec production. agriculture. Très important. Amta reme wè chef nou yo kap fè de ti deklarasyon kon sa? <laughs> Sak te mou rekite l bouyo? Gre se kon a fè avèk uh, l'unité mix ki alaba VDP. Ayayay, ay. si se la Franskap fòmè militew, eskò pan se responsab la polis ou bi responsab la mè, responsab CSPN pral kampè pral dou la mè patati patata, ou bon, jounen jòdia nou ge besap akopanyè besap pou nou plote la tèp pou ge pake bagay kon sa, emè. Il faut que nous changions les conseils, il faut que nous changions la localité. Militaires, mm -hmm. au début, les gens croyaient que ce n'était pas possible. Bon, bah, mais oui. Ils ont produit sur beaucoup d'états. Et donc, on est en train de multiplier ce genre d'initiatives pour que l'armée puisse participer à la production agricole. Mm -hmm. L'armée va participer à l'éducation des plus jeunes aussi. Mm -hmm. Parce que le patriotisme, il faut l'enseigner. Aïe, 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 mon Dieu. la me apre al patisipe nan kesyon produksyon, agrikol. E la me apre al patisipe tout nan sa se, sak y gen awen ansama vek kesyon l'edikasyon. Pase sak ap vini yo tipiti yo, fok yo ensegnye yo sak y rele, le patriotisme an fraze se bieneme, pou yon bon kompatriot fok ou jwen do sa fok yo ensegnye ou li. E se sak avan yo, ki pou di ou sa, ki pou rentre sa nan ven ou, rentre sa nan sevel ou, pou aprenre men pe you. Men jiska jounen jodi ya, <laughs> pou nou tou ye de gang, se la Frans, les Etats-Unis, le Kanada, e bem la Republik de Obiliket, ki pou mache monde, fos... étranger pour nous, c'est Kenyak pour débarquer parce que nous pas capable tant que nous volait, c'est voler volait qui fait que nous ne sommes pas capables. Tout le monde focalisse dans le tout le monde confortable dans corruption. Il n'y a pas de pièce qui vient dire, oui, il faut nous battre pour ça changer. Ou changer, moi changer, nous changer, situation changer demain matin. Tout le monde a pris conscience, c'est nous qui mettons là, et bien on nous fait un coup pour nous retirer. Mais tout le monde a passé, poupi bon, ou a fait belle discours, ma chère, fais ma et puis en bas, nous, plein, crasse. » Oui, c'est ça où là tout plein fatra ouais ap je fais discours ouais dimanche Kevin veut tirer fatra y a beaucoup corruption que fait y parce que pas kap qu'a bûché l'argent bah il faut ramasser fatra fatra mange l'argent encore oui Oui, fatra que mange l'argent nan tête ministre kap programmé fatra il va fatra là bah il s'est pas fatra le tap retiré le parmi fatra peuple paysien nous connaissons ça ça qui pi grand yo solda yo fuck yo éduqué pipi petit pou yo pour pe yo apprendre et me yo pour vous apprendre qu'on est patriote, c'est tes ancêtres qui sont morts pour toi. Tu dois aimer ton pays, protéger le travail pour lui. Et si c'est nécessaire, vous supposez camper pour mourir pour le patriote. Vous supposez que patriote, mais qui compose ça dans ok le pays à peu près ici. Est-ce que vous prêt pour faire sacrifice ça sa, ou bien nous supposons débarrasser pays pays de vous pou pays, aussi, de, euh, non, nou genye de sitwoy aisyen kap dirije, an tende toujou. Awek certain peyi, y apat problem. Awek dotre osi, fwo pa avar de, mwen pa kontinye afer de l'hipokrizi. Eksateman. Non, lak ay nou men nou hipokrit. Ay nan san ou liye. Nou hipokrit! Ha, prezident pa le klep apayise. Awek kek peyi, nou pa ge poplam, men ge de peyi, nou pa alez. Men an haiti, tout peyi se zon mi haiti, oui. Oui, tout pays net. Zami nous, zami nous, menti non Tellement y'aurait mis crasse. aurait mis crasse, pour crasse, oui. y aurait mis les États-Unis, pour crasse. Les États-Unis, hein, crasse. République Dominicaine, crasse. La France, crasse. 17 motos pour la police, crasse. Il y a des soucis avec certains pays. Mm -hmm. Alors ça, il faut le reconnaître. Et nous sommes là-dessus. Et nous espérons que chacun comprendra. Parce qu'au début, nous avons eu des, un peu de soucis. En octobre, novembre 2022. Alors, mm -hmm. je vais vous dire clairement, on a été approché par beaucoup d'émissaires, notamment des pays du Sud. Mm -hmm. Et, Ils sont fait, monsieur le président, parlez-nous. Chaque fois, c'était peut-être nous dire de, mm -hmm. de négocier en quelque sorte avec les terroristes. Ça nous fait. Hein? Chaque Contactez-nous, c'est pour négocier avec terroristes pour, nous, pour nous faire qui ça. Pour continuer à déstabiliser la caïnou. Parce qu'ils veulent un couloir, ils veulent juste faire le trafic. Les... Ah bon? On négocie avec terroristes pour faire des couloirs. Seulement, tu eux Et nous-mêmes, tout ça. Pour nous jouer esclaves? C'est une portion du terrain. Mm -hmm. Voilà, ils vont nous laisser tranquille. Nous avons dit que ce n'était pas possible parce que nous, nous sommes Burkinabés. Exactement. On préfère mourir dans la dignité. Que Pe de negosye donk le kondisyon de notre esklavaj. Eksatema. De pou nan negosye avèk teoris. Tel peyi dou ma ba ou tel ti avantaj ba bak moustache kite sa pase. Negosye pou mè mè mga jounji mè. Se l'esklavaj ou si. Se si ou si pou yo tou responsabou pou toujou nan, nan ke kamyonet la. Pou toujou nan mande. Pou toujou ap chache ed. Ou pa ka leve te gade yo. Gon seri de peyi. prese sebyen eme. Depi la yo yon depan de la Frans, abay yo formasyon pou la polis pou biliterwi. Pou yo kombat terorist. Mem se k terorist pa jom mtouye. Mem se k terorist pa mtouye, non? Pou kwa se kose? Oui. Terorist yo pa jom mmouri. Okoutre terorist yo, pasis pan ogmante kote zanm yo soti an konan men beyi sa. Kombran miye? Et puis pendant on t'a des tout problème ça les ressources naturelles elles y a bote au sans campé yo sans, sans contrôle frères de et sœurs parce que responsable pays il a focus dans question terroriste gang insécurité, sécurité et puis eux même y <calIs LED> <HD> yeah. a fouir ba terre là y a bote y a bote yo fait problème sécurité à tout monde sentirons sans bouc chaque côté viro pas casserel et ]uh... s'il vous plaît ont gagné des politiciens ki bakote ou, lò mèm an tanke chef, wap batay pou pon desisyon pou sove la patri, yo asasin nou. E kon sa bagen la fèt wè. E, fòk ou kompren tout nan peyi d'Haïti. An mèm tan, nou di se les Etats-Unis, hm? zam yo soti pou gatre nan peyi d'Haïti, les Etats-Unis saksyo de lè politisyen ki da trafik zam, ki na fidansi gang, e pi se les Etats-Unis nan kwa kap, et prends soin de la police depuis plus de 27 années c'est lui qui a de la police formation la police par exemple efficace pour tous les trois gangs dans le pays d'Haïti trois groupes qui ont eu des gens dans de la, <laughs> voilà, la vie alors qu'il n'y a pas de cas pour dernière déclaration belle chérie On nous nous rendons grâce à Dieu Amen qui nous a permis d'expliquer au peuple qui a compris bon, bah, c'est tout ce que nous pouvons dire nous nous rendons grâce à Dieu pour ça et le peuple a compris notre mission, notre vision, l'objectif. On les remercie. C'est cette contribution qui permet au Burkina de bander les muscles et de faire ce qu'il doit faire. Bravo! Bravo! Les peuples qui ont pensé à ma veille, les peuples qui comprennent la nécessité pour le travail, eh bien, on va aller rapide. On va aller rapide, mais jusqu'à présent, population, si tout n'importe pas c'est toujours vicieux c'est toujours. Let's go, garçons! Pour survivre. Mm -hmm. Sans la contribution du peuple, sans cette acceptation de cette stratégie qu'on a développée pour mm -hmm. amener le peuple à contribuer, mm -hmm. ce n'était pas possible. Exactement. Et frère, bien aimé vous êtes hein? non seulement vous ont fait appel ensemble avec le peuple, vous ont été connectés ensemble avec la population, vous ont expliqué à la population qui s'apprête à le faire. Ce pas dans le pays d'Haïti que fin vais pouvoir des... ma bataille pour le peuple. tan zan tal nan basad lalman de, lap manje moso e pizza, manje resambege, e jos leve l ramase paket li l monten nan peyi les Etasini lalman che man de, li kite Haiti la l ot kote lalman de, ou te de pep pep manti, afe pal la pregle. Pou di wak travay pou pep la, o mwen fwa konen sa pep la genanmel, okay? ou al kote l, ou chita, ou palan semanvel, ou di men sa ou pral fe ou eksplike l plan, jusqu'a prezen wak jen m eksplike pep la, plan yo, Et puis, où vous Ça allait être difficile, mm -hmm. très difficile, parce que l'allure à laquelle nous sommes partis, c'est grâce au peuple. Sinon, comment est-ce qu'on allait pouvoir équiper, comme je dis, autant d'hommes dans un laps de temps. On allait peut-être prendre deux, trois ans pour les équiper à ce niveau-là. Ah. Le peuple a compris. On a mis beaucoup de bon mesures. Ils ont compris. Donc, on ne peut que dire merci à Dieu et merci au peuple qui a compris vraiment. À... Exactement, garçon. Bon, les respecter, peuple. wap santi respet atounen vinjwen nou, men lò san respet pou lè, wap e chwe pou kondou. Se vre li menm la pase mizèl ap soufri men. Ou pralè, ou lò tap pase l pralè, men pe y ap rete. Kan menm, e zanset yo la, wap wap rete. Se vre ke yo mouri, men kan menm, yo ap jwen yon mwayen, pou yo rentren yon tipiti, kap monte frase se bienemè, pou vin remplase. E pe y ap ge pou li soti nan sitiyasyon difisil la. Kle, l'absoti. Men ou men, se vre kon mouri men, de jenerasyon an jenerasyon ge pou peye sa. Pa gen dout nan sa. <laughs> Ay, freze se bien eme, men men, ma pose tet mwen kesyon pa bol akay, ki len ap gonga son kakampe, ki pou fon ti deklarasyon kon sa. E pa selman pale nan, pa selman pale met la, men pose des aksyon, tou freze se bien eme, pou kore parola. Kle, Mèdam mat mwazèl e se mèsyè, fòk mwen di ou bagay la santi kwi. Padan ke, Republik Dominikèn ap depote haisyen san kampe, mini safè etranjèr, toune tis wazò, gari koni mèm son gwo pijon, ou bakon kontè wè. Selman lè ou fin manje nan gwo restoran fè titwit, e pi gobyè sou le pep, Et puis, jusqu'à présent, aucune disposition pour comprendre. clé Aucune disposition pour comprendre. Je ne peux pas comprendre que le ministre a fait étranger, là, mais le premier ministre, là, par rapport à la décision de la décision, supposé dans pays, y a pour qui ça le fait tout ça monde, pour le faire qui ça. on comprend ça pour, ça. pour nous, il y a du travail? Quand les gens ont ça. Moi-même, mon père, comment tu as donné ça, je peux capable de faire?

Ou rappele ou? Te genye. Leslie Voltaire ki te kouri pran se sor nan avyon ou towa tobe les Etats-Unis. E lèl te rive te gon reynyon ki te ap fèt an tlou la, prezident prezident la ansama vek Gary Coney e pou. E meni sa fè itranjen la, li te ap eseye rentre ou te pre li yo chete l deyo ta kouchen. Ou rappele ou zan? E meni kon yan la, freze se. Apre, hont sa, sa Leslie Voltaire te promet debil debake nan pe. Gè tèt ki pral koupè Hach, atè Revokasyon Bon, son fwa sot balè Mwen yon yon pral koupè tèt pou tout bon Koupè tèt lakowat, mounri, wala lèmou E bie frasè sè bienemè Janou tout kapab suiv Sè l'Isli Lé Voltaire Kivin Kondonatè Konsey presidansyèl Ok E eh bie koun yalè Depil lè Dominique Dupuis, te répond, gouvernement dominicain, à l'époque, installation Abinader d'après le fait, il dirigeant Haïti au pape a déplacé parce que jusqu'à présent, la République dominicaine n'a pas gagné rapport aérien avec le pays d'Haïti, c'est le couloir commercial qui l'ouvre, question passeport. Alors, kèsyon vizan pou mbyen eksplike, yo pa mette le soupas okay. e pou a isye. Ok? Ebyen, kounya la, divè smèdziya an Republik Dominikèn tabra leve abo, menisa fè etreje apou mwade, fòk yo revoke el. Parce ke, genye, Leslie Voltaire, yon nan konseye prezidentiel yo, misye se Republik Dominikèn li praswen, Mem kont el pase pou l rentre Republik Dominikèn pou la El Branson, ke Edgar Leblanc ansam avek Gary Connie te pase nan memoutsa pou yo vide nan instalasyon Louis Sabina der. Ok? Genyen responsab diplomasi Dominikèn nan peyi d'Haïti, li di konsa imediatman, gouvenman Haïtien deside deplase pou ke yo alè nan investitia, ebyen, yon genyakse! pou yo debake Republik Dominiken. Dominik dupi tapral di, si nou menm nou kajou yon privilèje pi, pep haisyen pa kajou yon, entre parenthèses, nou pa bezwen. Ebyen kounyan la, depi apre, 79e Assemblée Générale Nations Unie, gari koni debake, volte vinitou, meni sa fe etranje, ou sonje bagay yo, koman yo te fèt? Et Edgar de Tevinan denye, je kwa. Abinader pral pran disposisyon pou l'dil pral depote 10.000 a yise chak semen. Mè kounyan la, mè chèv kou patriyot, nou kounen volte son ajan double buk Dominiket. <laughs> a el la wal pran soyn. El la wal pran soyn. Eske l kare mè pe pa isi an plus pase la santel, nan? <laughs> Kler, agan yon Dominiket pralman del la pou l baba el li, bo sel la lal la, pran soyn. Sel la lal la, pran soyn, frèzè se. Et déjà, il t'a annoncé qui pral le couper. OK Il t'a annoncé ça, qu'il y a des têtes qui pourraient le couper. frère ce <coughs> bien-aimé. Président dominicain exige démission, Stop. Il n'est capable de dire couper tête, têtes. Hein? Révoquez le ministre Affaires étrangères, là. Depi yo revoke el, bon, la ap gade koman li kapab amelyore sityasyon Haitien yo lout bo, ha? La ap stoppe kesyon deportasyon. Ok? Fason yo ap deporte Haitien nan kondisyon, wow! Sa, pa ge a, we, ouais, anseman vek kesyon moun anko frezise. Takou bet, bon, men bet la gen doa. Revoke kemini safen etranjere la, epi map gade ki sa mga fek. Eh bien, frères et sœurs, bien-aimés, c'est Jean qui m'a dit ce matin, Gende y a des bagailles qui vous la caillou, faut risquer. Parce que la République dominicaine, gardez côté la est pour qu'elle soit capable de jouer une révocation, il y a un ministre affaires étrangères, n'est-ce pas Parce que ça, il n'est pas en li terres, il pas déjà demandé révoquer le ministre, comment le il encore, Mais secteur étranger de affaires d'Haïti. Ah, Victor Géné, il se sans honte. Il n'est pas déjà demandé révoquer. Parce que Victor Geneus qu'on <laughs> e a mangé reste au poule la caille celui qui nettoyait les choses République dominicaine. Et rappelons ça on été fait si grand monde ça, ça. Pendant qu'ils ont en République dominicaine ils ont discuté à les des familles sous eux. C'est les états unis qui ont monté et puis pour ils sont dans le pays d'Haïti. Pendant qu'ils ont discuté aux pays sous eux République dominicaine. Vous comprenez? Ebyen kounya la, fon kreye yon mwanyen pou ke nou akeyi haisyen nou yo, mete bon jan plan kampe pou ke nou investi nan agrikiltu e konstwi espas pou moun sa yo, kreye mwanyen pou nou bayo papye, bayo ak dene sanstimoun yo, gran moun yo tou, fe kat identifikasyon nasyonal pou yo. Fon degaje nou pou nou kontrole yo, pou nou rentre yo la kaye, nou rentre yo e, e nan sosyete. Pase se haisyen yo yi. Fok ti moun sa oge akse pou ale l'ekol tou sa. Pase si nou pa fe sakipi diya. Si n'a pas dit qu'est-ce qui contient en bras le manger, en pile haïtien, en pile bagaye république dominicaine, c'est déception, humiliation, ça, pas de jam fini. À chaque fois, a besoin de bagaye dans le pays d'Haïti. À chaque fois, y'a senti gomoun qui non pas, qui capable de déranger intérêt ou bien. Déclaration, moun ça, a fait à l'échelle internationale, pas bon pour Ils ont toujours utilisé, ont utilisé manger, ont utilisé soin santé qu'on a le bras la caillou pour que soient capable de détruire la caillou Clé! E mi fon fon sakrifis. Osi semp ke sa. Me espere ke situasyon an chanje. Jem la map gade. Paske vol tete deja anonse ge tete ki pral koupe. Eske se tete Dominique Dupuis la preti renvan. Yon dosyen av suif depre, freze se bien eme. Ki ta mzi oubilye vini nan esolit nou, poujou ne jodi ya, pep a isye. <laughs> Kè s ki spas bel garsan? Mi se sembla avek omoun yo depote.

Kat sa li pa va la banko pou ki yo kapap voyaje sou li, ala traka pou la vekayte. Se di konye la ou pa ba moun yo depote ou viza nou? Ma mwen depote, mba ya sot, mba bay bon om. Aske mkronen... Mm. Yo pou anpwente yo fè foto? Yo pou anpwente mwen, mba bay nou an. La anpwente ah, mb... anpwente la. Ou mba gen nou, mba bay monte. He he he! Ou ray! Mwen... Ou bay ou fò nou ebi. Anpwente lan se toujou mèm nan. Ki sa sa vle di bo? Ok, sa vle di ki sa? Bo, tet pep la pati. Meshe akou patriyot, bagay yo, fin bi grav. Bagay yo, plis pase sa nou te kapab imajine. Na kesyon konsey presidansyel. Ti batay, ti kout piye, ti rentre nan anget mam. Adje, pado, en di kosey atou kri. Son bagay grav. Politisyen chef nou yo nap ton la sekurite nan men yo san resper yon bolot. Monsieur Vava, comment la vie aille? Qui ça Gariconi dit? Gilles et qui ça Gilles dit Gariconi? Gariconi dit Gilles pas ami Oui, pour qui ça le pas ami mignon Et puis Gilles lui-même a laissé regarder s'il a dit monsieur di oh! e bon, mon chéri nous quitter ça, bah comme ça. Gilles pas vinn sous moi. Oh! Et pas des compères, des belles bouteilles aux amis qu'on a pratiqué ensemble, hein? Premier ministre, qu'on Gilles. Oui, Premier ministre, qu'on caille Gilles. Il a fait une réunions corruption, une petite partage gâteaux. Comment il a fait pays, il a pris pour y manger. Pas vin sous moi. Ça, Gilles fait. OK J'ai dit, ah, mon cher, et un ami. J'ai dit, je pas un ou. Oh, oh, ça il est comme ça. Pour qui ça là Gaga, je ne suis pas un ou. ap vinri lèm zèm, pari lèm zèm mi. Ou yi. M'pazan mi ou. Géral Gilles di, gari koni, li son veritab tret, napre nèk ipokrit. Ki es? Gilles kap eksplike, koni, koman l tret, koman l ipokrit. Ama gaj. Ou yi mèm salye. Mè pou ki sal oblije di nou bagay kon sa? Pas mm -hmm. se ou. Se ou mèm, ki de tout bagay sa a, Se ou menm ki koz mm -hmm. non map site kon sa e ke mm -hmm. Adjel, personalite m ap trene nan la bou. A djel, en dege personalite m gojèm sezi kon sa. Bo, se moun sa ouge personalite, e mè menm sa m gen, bon djou. An, li hipokrite. Li pazan mil. Sinon l kap site kon sa nan kesyon skandal, menm si l fel vre, se lik la koz. Wakou. Sa, sa, sa premier ministre lan te repon, M. Vavard. Gaye kon ni repon, mm -hmm. Gérald Gilles, mm -hmm. pou ki sou au, pa di se ou menm kal fou e kor nan salopri ou, e pi pou ni a ou pa li asume sou so, so, so rentre la den. Hey! Y vo le y vre? Ki sa? Kon sal Gilles nan bol fe gil? Sal fel pa koupe lon souflet? Ou fin fou ekon lan salopri ou, mm -hmm. ou nou a bejouna gen responsabite asou do moun. Adje. E pi da yo fè ekchange, rentre nan, e, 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 gro parol, a yisye mm -hmm. remedi moun yo, et se tera. E efektiveman, mm -hmm. ga ekonite ekstrememan roumante, ekstrememan eksite. Eh, e mi, mi, nan eksite la, ap sot toube blip fèl li pete. Pasou jemde di nou sa. An ve pa le gari konye eksite. Eksite pou ki sa? E nou, yon ka potre nan maman lot. E nou tout ki soukou. Se de magouye mafya nouye. E de rad do kalen nouye. Se de majisyen rivo nouye. Hein? Nou vo le mem de gre. Nou fet si korupsyon nou ansam. Nou nan letan ansam de pou bel boutan. Nou yon kon ap di lot avanse be mishita deja. Ok? Nou kon fè le suivant. An van pa loutan de gari kondi li bèm la ap monte l fache. La ap sot tombe bip, on lè ke l tou bloke. E pa sa mman de, an van pa lè, e o gèl, fache pou ki sa. Fache pou ki sa. Mba konè. Nè se tris, msie Numa. Se pa posibè. Eh? Mbon lè la ap monte, bi tansyon ap tou fon sel pase se monte, bi l monte net. Di bi tansyon ap pase monte, ke ap ret nan mitan l pap kakouri de tansyon an li mèm. Et puis critique, critique kobri. Ça qui fait mal, c'est que c'est l'argent payé. Dès que c'est pour faire un téman. si c'est l'argent taxe, mais l'argent taxe bon. C'est ça seulement qui fait mal. On va pas aller a passer monter au gué collé. Collé pour faire qui ça? Collé gras. Garcony rentre maman Gérald Gilles. Aïe aïe aïe. Garcony même pas rato pour boulebal. Rentre toute longue, dans maman. Avait dit là le four est bien. quoi elle est trop grosse le four elle chupe tout sec. Lilo t'es chabo. Oh my God. Ok. Gariko ni rentre nan maman Gerald Gilles. Ay. Awe di yon na apadre nan maman lot. Wat la men van ti sale nan maman lot la. Yo gen, bon bakwa yo gen maman. Bojan chef sa yo e la nan peyda iti. Aton, pou ta fin fon pitite epi se konsalve nifini. Esko fyer de zantra yo? Palave maman yo. Maman Gariko ni bakon sou vivon. Maman Gerald Gilles Esko fyer de sa ki son ti nan zantray? Bon, mwen ka kompran mwen kon fè pitit, mwen bon pat fè senti mal. Men, Mais... se se se, se difisil. Se komplike. A ve di yo rachon bon nan bagay maman yo. A che, a ve di, ou ka fin pou seti moun nan metate, bi la l rentre nan atekasyon ansama vek on lot, e pou senti ti afwap zip zip zip, zip lime, la plime se pitit la, Ansem avè kon lot kal jure, ep ou senti ti bagay wap li me, lot la se telman la prent la tout fosman a faw, ou senti la kmanke ti kal. Se pa posibe. 17 langè. Ay, bon dieu. 17 langè. Mètnen, mm. e, konseye prezident se lo apese gade si ya kalme, Olonye. e, bagay la, mm -hmm. me pa bliye non, jiral jil pren nan pop pyej li tou. Se ma mm. mdiye. Parlez-nous, parlez-nous, l'envolons vrai? Non. Parce que Gérald Gilles t'a toujours besoin de chef. Mm -hmm. Ok, à tout prix. Oui, à chef. <laughs> il est tellement chef, <laughs> il braque les banques. <laughs> ah, il est tellement chef, il fait braquage. Croc, croc, 100 millions. 20 000 chaque mois. <laughs> de la valasse, Gérald Gilles passe à tête calée. Awi, ah, oui. ave di be mi dos se nan tout ban chapwel. I e pa ka pa fe, e, chek moun fle. Nan, i e fe chek moun fle. Asi ma pou rapple moun le jira, le jil tap temwani. Sou ka we samye jounen jodi ya. Se grasa ka ristij. E pou te kache. E lotan do kon moun ki temwani el do se grasa zot. A, pale gouda anko. Avin di mati.

te Maimou Nekol, an pil an ba, tet kale pou lte jwen job la. Mm. I ba ram jwen. Jusk aske, mse vin gen posibilite la, mm. pou ke nan, nan kad, konsey presidensyal de transisyon, mse vin jwen posibilite pou l mette minis sante publika. I mm. e wapwese yon nan minister ki getan deside apmete la pat son paket mm. espas jusk aske objere aple minis nan alod Parce que, estime que, grand matin, ça, monsieur, toi, à l'oufa, mm. OK Et, après, malgré, qu'il y a une note qui t'est sortie pour dire non, il n'y a pas rien à déplacer, pour ces deux mondes, malgré, il y a des têtes en etc. Regardez, il y a qu'un bétain face, il y a eu ralenti, quoi, il y a eu font quoi, etc. Mais, il même eu une pour ça, il y a il y a régler, il pas un chemise de nuit, et qui vit là. OK, mm. okay? Maintenant, et le bagage à la explosé avec question scandale, 100 millions de gouttes de BNCA. Mm -hmm. Mais, Gaïkoni même dit, vous connaissez tout le monde qui ça passé. Ah bon? Tout le monde qui passait passé. C'est vous qui avez évité que le bagage passe, passé. Exactement. Vous connaissez ou, ou, ou bien vous impliqué là-dedans. Ok mm. Et puis, notre CPTA, péta, il a aussi, il y a il y a calme et bagaille là. Ok Maintenant, le, il y aussi, y a calme et bagaille là, Gérald Gilles lui-même, qui, ouais, il va t'arriver toi. dans uh, la qualité de gros coller ça, jusqu'à ce qu'il entre la maman le talent, il n'y a pas une force troque là. C'est vrai, il a maman. Mam ba se bagi mama, mama yo la. Mam ba se loray ki kale ou defa. E pi jil li mem a lese gade sila di msè bon, mwen chè an nou kite sa, ba e konsa. Msè di jil, pa ah, vin soumwen. Mba zon nou. A vin soumwen namjou. Vèt nan kwen ou. Konsa l di l. Cha jil. Pa vin soumwen. I kontin ya vese? Ok. Msè di, a, mwen chè, zanmi, msè di mpa zanmi ou. Waw. Gaye koni di jil mpazan mi ou. A vin gen lemzen. Paye lemzen mi. Mpazan mi ou. Problem. Ok. E pi, meki jenèk yo, yo metè fin e a kestyon an. D'akor? E afe bagay gagante bay. E nan, wadgetan gen afe, afe gagante.

que, je ne suis pas même estimé que, conseiller qui, victime de mouvement, par même comme, et, et, pas même estimer que c'est comme ah, son, coup. son coup que Gilles Bali, non, juste pense ah, que okay. c'est son réaction par rapport à le fait qu'il t'apprête à l'interposer, et, et, et Bon. Mais qui j'aimerais à la passer. ok Mais, d'accord avec moi, bah, il passé passait trop. Il passe trop. Passe trop en des hommes d'État. D'accord. Il est vraiment passé trop entre des hommes d'État. Pas de mm. gagner ça. S'il est fait une fois, il oufoua, pas de doué dans situation pour le reproduire, pour le répéter. Ça a pas de doué mm. okay. Mais malheureusement, c'est un, un machin de poisson, nous gérer le PIA. Oui, c'est un machin de poisson, nous gérer toute qualité de dossier. C'est ça qui fait que, bon, écoute, et les Il les refait et pas étonné que il re -re fait encore mm -hmm. parce que c'est c'est comme ça nous vendre tête nous c'est comme ça c'est il nous décider de vendre et de tête nous mm -hmm. mais ça me voulait nous retenir dans tout ça mm -hmm. Toutes ces intérêts politiques toutes ces intérêts politiques parce que l'ont des Gilles traité gars connu de traite et de hypocrite là mm -hmm. pour qui ça Pablis, tout là, où il a te conneries que, ke... Gaïkoni c'est mon Gilles, Gilles c'est mon Gaïkoni. Oh, ça c'est Toute Tout là, où il a te comme ça. Ok? Tout là, où il a te comme ça. Mais ça, Gilles pas te comprendre. Tout ça qu'il a fait, c'est, dans intérêt pâle. Mais Gilles lui-même lui pensait que pendant que, il y a elle, donc il il était capable de déplacer comme pion. Okay. Mais c'était bien compté comme mal calculé. Parce que tous les deux négociés, deux manipulateurs, ni Gilles ni Connie, eh bien Amal et Aïe, aïe, aïe. Amal et demi. demis juin, Gilles a le tête dans la situation, côté que il vient d'épingler. Donc, Gary et Connie, même m'aiment ni compte. S'ils oui. continuent à Gilles, et bien, à ce moment-là, elle est capable. Et il y a une répercussion sur lui. Il risque de payer pour casser. Donc, la meilleure formule pour la venir de gripper l'angile. OK Donc, si c'est lâché pour lâcher, c'est lâché pour lâcher. OK Mais c'est parce, okay. comprend, parce que Gilles peut-être ne comprend pas la réalité comme ça. Je comprends, je Parce que, il tellement tellement quelqu'un qui lui fait promesse depuis avant lui n'y en

Là, il y a possibilité pour le jour, mon cher, euh, mes filles qu'on comprenne ça, qui es arrivées, etc. Il y a un problème ça. Et ça, on dit, où? Il, y a, il y a un problème ça. Donc, mais, mais qui viennent nous faire politique là, nous-mêmes. Mm -hmm. mais, mais, mais ça nous voulait pour que vous preniez au sérieux là-dedans. Mais ça n'a fait que nous pas attendu que vous preniez au sérieux là-dedans. Mais le comportement nous gagne. Et bien, nous voulons le abgader, nous, pour que nous mm. prenions au sérieux, et pour que nous prenions ban, un traitement en tant que dignitaire, mm. en tant que homme ou femme d'État. Mm. Mais ça, n'a ça, ça pas été là. Maintenant, pour me conclure. Le fait que c'est comme ça, mm -hmm. résolution, qu'est-ce qui s'appelle passer? Quitte à me nous que, au niveau de l'international, yo te vreman souwete ke mm -hmm. to a mèche sa yo pa nan y espase la. To a mèche sa yo pa nan a fèk konseye prezidentsel li tranjisyon. Mètnen, etan donè ke yo pren rezolusyon, jen l'pase kon sa, mm -hmm. e, se pou sa ke fèk ke lèm pala avèk de to a konseye prezidentsel, mm -hmm. mwen di yo, ki a veni an rezolusyon yo pren, ap gen dapre yo. Mm -hmm. Nan ki sens International, après elle décider soit quitter le marché ou de mettre les poils dans le balancement. Ok? Ça, c'est question mark. Hmm. Personne n'a conseillé ou pas qu'on qui ça qui ça passer par rapport à l'intervention internationale. Que ce soit les, les Américains, que ce soit les, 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 les membres de, de, de la CAICOM. Ok? Donc, ça veut dire nous, non nous mais en attendant l'estival pas Palma est là pour cinq mois ou cinq prochains mm -hmm. mois mm -hmm. et est-ce que a une dynamique qui pourra le développer mm -hmm. est-ce que gagner et on' logique qui pourra le suivre dans quatre questions ça mm -hmm. ça a son pour nous pour nous suivre Eske vele ite ke lestivol te ate gen pa apwa fok gen de tet ki koupe ya, eske l pral kembel la, l pral montre ke kon ya li gen ma ete la, eke e l pral ne sou eske sa, l pral fel, la mette nan bilan, mm -hmm. ou mwen la di mwen chen nan bilan mwen te koupe tet ou mini soube 2010. Mm. Eske, eske l pral fe sa a? eske paralelman idga le blan pral okipe neg e, e, kolektif 30 janvye ki mande le ekol, eske, e, pral ekol eske gadil le blan pral okipe yo eske entretan kolektif la pral jou fryon lot moun pou yo propose e, e, pou yon plase idga e, le blan ou gen tout sa nan poze la entretan, populasyon kontinu ap soufri entretan, grev la toujou ap avanse nan DGI entretan terito apè du kontinu apè du piwèd, nan drite masak kontinu ap fèt, epi nou mèm nap plèzantè. Tèt chaje, lè kozè son bòkou. Ki dèm di nou bèvini nan Haiti, la Republik de Koke, si sel volè ou kabrète? Gon sè ridè moun, yo di nou, yo apren, pa ekzamp, agonouni. Yo gen trèntan nan politik, komye bè brè ou plantè? Paske, pè pa isye, fòk nou koman se wè moun yo apati de sa kè yo fè. Lot la di ou li se medisyen li nan politik. Li plis febri nan vi de louil sou tèt mon kè ou tèt an de nan departman ke l sòt si ya, li te bay sek ou dis moun souen ki te malad la vi yo sove apre bondi. Pagè magay kon sa. An mwen ba egzamp, Lest li volte, mwen debi lem piti, mwen te dey achitek, achitek, achitek. Mwen oh, mwen montre mwen sek plan. Montre mwen sek plan, mwen zami. Mwen yo steril pase samba konen. Bo si le yo te vet yo pat fe mamit, el yo sech. Parce ke, sou nan laj sa, o oh, mwen apè ya fèm da wansis set bel konstruksyon pou map gadey achitektyou. La mwen fè waw, yon si mwen... Oh, se architek Leslie Voltaire wite te sou proje sa. Mbo kwa jom tade yon. Si nou kont kèk, dim li nan komante a soupleman al gade yon. E sa ki di, de joun an joun ou kapabouè konstruksyon vin pi mal nan pe iday ti. O mwen, met pati a se mil ti milyon. E monsèk vi apate mwen ou ta konstruy pou sak pi mal yon. Moun si te sole, yo e moun yo, moun yo sal, yo nan gangou, yo nan mizè. Dojou kon sa. Lot la di ou li se enjenye. Li nan politik li gen 30 an, me o oh mwen. Bayi sek plan ou te trase? Nou pa chamwe ou pe pa isye, pi nou kontin ap kwenan yo? Lot la se ekonomi, si gen 60 an nan peyi da iti nan politik. Ekonomi peyi d'Haïti toujou apren souflet, goud la toujou feb parapwak do la me. Proposon bagay, san hont. E Je di a yo, tout bou reko yo, yo na konsey prezidentiyel. <laughs> e, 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 e. Oui, yo apot solusyon pou l'insekirité. Kikote, moun sterylizay, wè? Mè mi let mè te feb pi. Nan sa wè, i brid yo e wè, zè se. Lot la, li se avoka. Li arive senate, jounen jodi a, li yon de konsey prezidentiyel. Men, oh moun, moun diyo papa. Ou ta avoka. Fwa nita jouno 15 ou 20 moun ki di, a, ah, mte goun dosye, yo te fè mabu, yo te voletem, ou bie mte viktim, se entel. Ou ek te sou dosye pam nan, se yon bon avoka. Moun plistade yo nan korupsyon, nan kase fè yon koupri sa, nan man rekomplo avèk jwish. ou pas qu'à joindre c'est bon témoignages contre vous mais c'est quoi l'histoire et puis nous continuons à croire dans mon zaïe a <laughs> la tracapoule avec haïti papa bon c'est une raison qui faut ouais mon yo tellement bah nous mati même si nous apprenons nos bagailles dans le pays d'haïti la nuit dans l'autre pays il est fort et difficile pour yo tout prendre nous rentrer dans le la domaine l'autre bagaille n'a cherché nous fait yo pas de chose, non Yo pat chos nou. E se pa fote, yo nou ki fe ou pat chos nou. Pase nou go paket chef, yo di yo etudyon bagay, epi, menm si yo rive nan l'Etat, wè brat la vin biret, pi sal, pi mal. Chaje dokter nan gouvenman, chaje dokter nan konsey brezidansyel men. Wè la sante dan tout sa. <laughs> Eyyy! Mwen mwen se kesyo lestri volte akike. Ben page problem li se architek. Mwen mwen mwotre mwen sek proje. Mwen sek bel kay, mwen sek bel plan. Mwen sek bel architektu kondiket. Nou ka pre sa kombe gizan. Komi ti piti ke la pforme. Nan domen ke li a pou vin remplase. Le re le bret. La tra ka papa. Mwen mwen mwage la fwa pou mkwe. Desole pe pa isye. Mwen ap di ou biye vide nan Haiti peyi spesyal. Mwen alan province papa. Kote ge bon janti resepsyon. Dap garni, pepa isye, ti champay, ti kola, ti piklis, ti banan, te zè, ayayay, ti poufri, ti anana, ti koka, kola, ti kola, ti duve, freze sobyenemè, ti champay, ayay, ayayay. A dè marye a, e moun o kabwe, hmm. e o kabwe dap marye. Dè gaj o gason, bè deson, bè mwen, e o kabwe, freze sobyenemè, dè moun o kabwe, marye la dap fè. E, Mada Maria te tre bel. E, gonti son bab kapase l pou nou, pase, sak fe m kone se ou kap, pase, m bat kone nou, jos vou el pou mwen, yo kone m remal na mariaj, yo di m rate mariaj la, mi ou bat invite, m se yo te invite, m dabra le. Se paske m dade moun yo, aswa kokeye, e sak fe m kone se nanon. E sak fe m kone se nanon, a m kone moun nanon, se koke ou koke. Yo pa ve ti ki chaye, e koke ou koke, pe pa yise, moun yo koke. An <laughs> nou fe plas sa vwot nan Amerik, pou ase formasyon nas Bonsoit tout moun, Cyclone Milton provoke an pil boulevesman a kesote nan Eta Floride. Pendan sou tan la Maison Blanche, rou sevoa tout denye informasyon sou Cyclone nan. Prezident Joe Biden insisté sou plouzyor bagay. Pour sauver la vie moun, et permettre yon continue activité qui fait ou vive, moun voulé insisté sou kek bagay dabou. En pile communauté qui se route Cyclone Milton, pas gagné un moment pour y les souffle entre Hélène et Milton. Deux tempêtes historiques dans deux semaines. Moi, je voulais remercier tout le monde qui a suivi les consignes locales locales pour y évacué avant cyclone dans tous ses un livre vraiment difficile pour quitter derrière Caillou, tout ça posséder tout ça qui pour vous. Mè mèk zote tout moun a ki sou ou t'Cyclone Milton pou yo suiv tout l'od ki vini pou sekirite yo nan 24 kèd vini. Vice-president Kamela Harris te pran la parol tou pou lanse yon pinga pou moun ki vle profite de Cyclone nan pou yo fè machinwa. Nou pal wajwen depi Floride ko espran nou Luxon-Saint-Ville. Luxon, ki jan komunote aisen aviv situasyon sa, ki son wè, ki son dande? Se avèk gwo van e gen ket kote se gwo la plu se kominote a isken nan yonan ap wote ton wive siklen milton sou um, ota florid. Nan wana pale a la nou satil e nou ta del gen gwo van kote li anan kon lode del. Me waga milton se lon sa prej dijonisyon fe kon e tadwe wive ate. aswaya bieta jiska deme matan. Zon ki plus konserne yo, lukasite Tampa, lukasite Naples, Fort Myers, Fort Pierce, Sarasota e menm Orlando, se zon sa yo yon menm ki konserne. Fak mou di, tout l'an mil ton li pase de kategori 7, li desen la kategori 4, sa pa empeshe ke revizyonisyo frekone, la prene de yel apil wovan, avek la plis e putepta yo mande um, eh, sitwaye yo, pour être capable d'évacuer des zones qui dangent. L'autorité a fait connaître l'application que nous avons appelée MDL qui a provoqué des inondations qui ont allé au 15 privés jusqu'à 18 pieds de hauteur. Bon, ici, à la frontière de lac Miami, il y a disposition que l'autorité locale, elle-même, il y a plein de au bon ne sont pas là, même elle n'a pas aller dans ma tête pour acheter ça au besoin. Pwede tout jounen merkodi ya, si ton en kap vive nan Fort Lauderdale ak Miami, te envayi maket yo pou al achete prodwi esensyel y ap gen bezwen. Glo, ze ak papye, se toa bagay ki pi nesesen, men malourezman nan pil maket nou pase, etajen ki gen prodwi sayo, te kompletman vide. Madame sa pa jwen glo ak ze, men li eseye, pran sa lakapab. Fagen glo, fagen menm ze pou nou, nou manje, fagen nothing, se seldi vie pen ki gen. N ap tan sa bon di ap fe pou nou, alo nou sou kont bon di, bon di pa kakite nou mou gangou. Nan not Miami ak zon ki antoure liyo, abitanyo pren disposisyon pou sekirize kay yo 6 an 4 louta anvayi. Devan seten kay nou remake genye plouzyo sak ki genye sab ki instale, e abitanyo koupe kek branjboa ki te pandji. Sitwayen sa ap preparel, se vremen li di, li pa konen, koman sa kaye aswea. Sa yo bay lan nouvel maten, yo fe konen ke siklon nan ale, bo yisi a nou bagen problem. Se sa yo di, men son moun moun ka we nou anvayi a soya. A koz, pasaj ou rakan mil ton sou kote Floride, la otorite ou nan plizien rejon pren desisyon feme l'ekol ak iniversite. La ika ki vin travay kanmem jodi ya, di paran yo te deja osevo apel l'ekol yo depi ya. Yem a di, ki di yo ken beti moun yo laka yo. Geti se, yon ti kozem ki pa ale l'ekol jodi ya. se kwa apwa vek sikon nan? Oui. Le baye l'ekol kon sa, koman nou konnen? Eske yon moun mesaj? Koman yon fesan? Ou, pafwa yon kon di yo sa nan l'ekol lan, ou bien yon rele paran yo pou yon di pan yon l'ekol. Pou preveni tout danje epi pou te repons rapide nan kata gen dega, meri not Miami pren divers disposisyon pou informe populasyon an, epi baye yo ket materyel nese set akou sak ki gen sab la dan pou empeshe glou rentre la kayou. Majistravi la Alix de Zulme di abita yo, mem si yo we tan pa femenet, yo dwe rete vijilan. Le ke nou we bagay la konsa, we, la, we tan jan kalme, we soley, mem jan ansoti, kekwe pa ganye mim, se apre. Apre midi, kelke de, de, de zantan la pi ap komanse, e floding ap tout kote, e le gen floding nou di moun yo, fe an pil prokosyon, nou pa konen ki ling ki ka gen ki elektrisite, ki ka gen pou, pou safety yo. Nante konen, Jacques, lè gen plizio formi ki ta viv nan zon te pou tempa, ne pou sara sota ki yo blije kute lakay yo, apil la de yo vin refije yo. Swa nan maya moun, pou bie lè fote lodebe. Mersi, Luxon, Luxon-Saint-Ville, pou yon ide sou ki jan kominote Aïsenan a viv pou yon ide sou ki jan kominote Aïsenan a viv Toutè problem, boulevesman, aksikon, Milton. Aktualite elektoral la, isi touz Etats-Unis, responsable elektoral yo, demokrate kon republiken ap travay seryezman pou elektor yo nan entegrite eleksyon novem 2024 yo. Jean-Roubert Philippe ap souf mounou. Efektsiman, Jacqueline, yon nan responsabilite ke otorite elektoral yo gen kounye la, se koman yo kapab fè ou be ki sa yo dwe fè egzaptèman pou e bay elektor yo Confiance en système électoral là pour éviter les problèmes qui étaient posés dans l'élection 2021, pas arriver en 2024. Sa, se se manifestasyon nan ou san vot nan Ditoit Michigan jou eleksyon 2021, kote manifestan yo temande 6 pan konte bultan yo. Supotè Donald Trump yo eksprime ek eti diyo pou pata gen fote nan eleksyon novem 2024 la. Right a ven menton, le supotè Donald Trump deklai pou konye a nou pral kesyonne tout demaj gouvernement. Le tribunal américain était obligé de trancher plusieurs fois sur accusation qui était gain coquin dans l'élection 2020. Mais des informations sur l'intégrité de l'élection prennent j'arrête parmi les républicains. Sondaj yo montre, republikan yo gen plis tendans kwe nan deklarasyon de Donald Trump ou liye nan sertifikasyon ezita eleksyon gouvenman. Jonathan Bratter, responsabio eleksyon nan Michigan deklari, in Des uh, informasyon kapap puse moun fè mwenas sou ofisyel elektoral yo, menm si li pa debouchye sou violans fizik, li afekte konfians pi long nan sistem elektoral la ki pa bon pou republikan ak demokrasiya. Justin Wobork, yon ofisyele elektoral republiken nan ondisman Ottawa nan Michigan, deklare se yon batay difisil. Yon politik nou yo nan chak nivou, dwe chache konen informasyon epi donye yo. Toutotan sa pa fet, nan gen yon problem pou sa ki gen rapor avek konfians ak kwayans nan sistem nan. Nan Michigan, moun ki fidel a kansen prezident Donald Trump deja asyen sekreder d'Etat Jocelyn Benson ki se yon demokrate sou guide prosesis elektèk ap depoze bulten votyo nan boate postal avèk lis elektèk inskrio. Pi ojla, mizan pati republiken nan Michigan deklare si Jocelyn Benson, Pis, oujtoula, lisa lisa law, court, si Benson to pa to aplike sa la loa di sou kesyon an ap trenen li nan tribunal kap forcel aplike la loa. Te dita Jocelyne Benson rejte demande lan li kalifiye kom yon kampay estratejik republiken. Republiken ak demokrate nan seyon seyi de aksyon an Jocelyne nan eta kle yo, sa ki kapap kriye gro dega jou eleksyon novem nan. Gen lot posibilite ki kapap afekte rezultat eleksyon yo, tankou je fò ofisyel nan rondisman kap supporte tromp yo pou retade sertifikasyon rezultat yo. Pendant ce temps, Jacqueline, candidat au continuent d'action est clé, qui est important pour l'élection. élection, C'est comme ça, jeudi, vendredi, jeudi, Il y a un président de ton cap létat à Pennsylvanie. Et puis, Kamala Harris, va visiter visiter létat Nevada. Demain, jeudi, C'est une élection, qui tout cas, pour qui s'est entre deux candidats, Jacqueline. Merci Jean-Robert Philippe, c'était chapitre électoral là avec Jean-Robert Philippe N'apprêtez toujours ici aux États-Unis, la justice fédérale accusée Mohamed Baï, c'est ça. Valerio qui était en responsabilité pour faire affaire communauté turque là dans cadre enquête qui a mené sous magistrat de New York là, Eric Adams. How do you plan to plead? Yon ansyen ofisyel vin New York la te akuse Yemadi pou manipilasyon epi detri preuve ki te jwen nan yon anket federal ki tap menen sou akizasyon kont magistra Erik Adams pou zak koripsyon. Arrestasyon sa avini nan mouman ke plus lot kolaborateur replase nan administrasyon Adams lan ap demisyone. La jistis federal akize Mohamed Bayi ki te demisyone lundi pasea kom yon responsabyezon pou zafèk kominote tirk la kom kwa lita mande yon biznisman ki te yon donater nan kampany Adams lan pou lbay ajan FBI kap fe investigasyon yon manti. Et puis tout, y'a ont Mohamed Bahi comme quoi il a effacé tout message qui était dans l'application qui relève le signal dans le téléphone cellulaire. Pendant que l'agent IBI a débarqué la l'Akaïdi, puis il fouillé et cherché preuve. Ça s'est passé dans le mois de juillet. D'après le secrétaire, Mohamed Bahi a utilisé l'application signal la dans le téléphone cellulaire. pou l'kominike ak Erika Adams. FBI te harite Mohamed Bahi ki gen 40 ansou tet li nan katiye seten alanyo e li te paret devan tribunal nan Manhattan yem a 18 oktob la apre ke la justice te anonsè akizasyon li pou manipulasyon yon temwen. E pi detri preve an rapor ak anket sou donasyon ilegal ki te fet nan kampany magistra New York la Erika Adams. Kon kote pali Erika Adams te refize repon an kesyon spesifik sou akizasyon pou si ki te ofè kote ki o di ke li te di Mohamed Bahi pale ak donateur pou yo sipote kampanyan. Selon sa, investigatè fèderal yo te di. Men, Eric Adam se di ke l toujou bay moun instriksyon pou yo suiv la loa. E magistra Eric Adam se te pale kon sa, padan konferans pou la pres. Mwen pa dab jen bay person instriksyon pou fè an an ilégal ou swa ki pa bon. Sel instriksyon mwen bay moun toutan se suiv la loa. Suiv la loa. Se premi instriksyon mwen bay tout moun. Apre sa, mwen pa bay moun informasyon ilégal. Nan semen ki sot pase la yo, plus pase yo 2012n gwo chabrak ofisyel ki tap travay avèk Erika Adams te jete pou liyo. Pendan ki yo te emet yo seri mandat pou komparet devan la justis, epi investigasyon ak rechèche tap menen sou yo. Pendan se tan, gouverneur Eta New York la, Cathy Hocoulle, kontinye ap fè presyon sou magistra Erika Adams pou l mette l od nan administrasyon liyan. Epi pou l pote stabilite nan sen gouverneman vil New York la. Pou vewa kreol, depi New York, Valerio Saint-Louis. Aktualite an nan rejon Moyen-Orient avek janti Augustin Junior, 15 moun pou pupiti mouri nan kan Jabalia nan Gaza apre yon atak lame Israel ki kontinu ak atak liyo sou Hezbollah nan Liban. Li promet pou l'transforme Liban, mem jan ak Gaza. Ou gen opotinite pou sove Liban anvan li tombe nan grotrou sanfon, yon la gelong ki pralme nenan destriksyon ak soufrans tan kounou wè nan Gaza. Se avetisman sa, Premier Minis Izrael yen yon, Benjamin Netanyahu, voye nan yon mesaj videyo bay pep libanè ya. Apre mesaj sa, kek rezidant nan Beirut pataje opinyon diferan sou fason Hezbollah tadwe kontinye batay li kont Izrael. Hamed, Yon nan rezidant Beyrout yo di, mwen di Hezbollah, si ou pa kapab kontinye batay la byen ankor, anonsere tre ou epi di ou pedi. Se pa yon ront si ou pedi, se pou Hezbollah gen pitiye pou moun ki rete nan la Rio. Pou nou, pa gen menm so ak genosid kap pase nan Gaza. Dapre sekreter jeneral Nasyon Zini, Antonio Guterres, koshman nan Gaza kounye ya, entre nan yon dezyem lani atros ak abominab, e kontinye pou di. Nouman de yon sispan tire nan Gaza ak nan Liban. Pendan sityasyon yo ap komplike nan Moyen-Orient, jodi-merkredi ya, biro premier-minist israelien, Benjamin Netanyahu, afiche yon foto ki montre premier-minist lan nan yon apel telefonik Li te planifiye ak Joe Biden, prezident Etazini. Yon bagay ki pat fèt depi 7 semen ant delide yo. Mezon Blanche pou met pou ba yon rapo pita sou sa ki te diskite nan apel sa. Yon lot kote, nan yon vide yo ki pibliye Yem Adiya sou rezo sosyal yo, montre 3 solda lame Israel ka plant te yon drapo Israelien nan vil Maoun El Ras nan Sid Liban Waters Te kapap verifiye espas la, men li pat ka verifiye dat videyo a te filme. Janti Augustin Junior, VOA Kreyol, Washington. Aktualite anan peyi da iti yon defanseur droit moun nan peyi da iti denonse yon responsable la polis li di ki komplis nan karnaj 3 oktob 2024 la nan rejon Ponsonde. Se dijekte ekzekitif rezo nasyonal kap defan do a moun nan peya, Monsie Pierre Esperance ki bay ansyen dijekte departemental polis la nan la Tibonit responsab masak ki fet sou populache kon son deya epi mwen depo instans konsenneyo, odisyonel tou pou komplicite l nan kanaj 3 oktob 2024 la ki bote al la vi preske yon santen kretye viva. Pol mena ki nan tet polis departement la Tibonit la depi mwen da ou 2023, depi l wive nan departement, E se gangyo ke la pou renforse, ekipman materyel ke la ponisa bay pou li kombat e sekirite pou proteje popilasyon an, e men li bay bandyo la dan. Le nou te sorti rapor ti dokiman ke nou sorti jou vendredi 4, oktop 2024 la, e nou te pale pou pipiti gen 70 noum ki mouye kon paket noum ki dispare. konye la chif la augmente a 80 moun, 51 e paket lor moun dispare. Krim sa pa kapab ou ete devini. E moun ki la pou proteje vi a avèk bin, nan pa le polisye, atikilyaman Polme nan akite direkter departemental polis e la Timonit, fok li al repon kesyon la polis jidishè, fok li repon kesyon inspeksyon jeneral la polisya pou komplicite li nan masak ki fet sou popilasyon e pon sonde. Sou instriksyon rekomandman polis la, se komiser divizyoner Kaleb Exantus ki remplase komiser divizyoner Paul Menan nan DDA. Toutfwa, M. Pierre Esperance Mandeto pou CPTA ak gouvenman renonse ak l'ajan apre se vwa chak mwa kom frey servis reseyman. La polis nasyonal la pagye plis pase 3 milyon gout pou servis reseyman. La polis aloske chak konseye prezidansyel apre se vwa chak mwa 5 milyon gout à partir du budget 2024-2025, fort conseil présidentiel, avec tout les gouvernements, et particulièrement et la primature, nous a avec question. pou finin apzou, nou yon publikasyon yon fè sou kote eksyon, la polis nasyonal nan peyi da iti, demanti rime kapsikile sou rezo sosyal yo, ki fè konen gen plouzyon polisye ki viktim ak yon machin blinde yoti ki pasir badi fe badi pandan operasyon la polis la nan sa vi nan mm. sa sa, la polis nasyonal invite populasyon pou pa ki te rime ak diversyon gangyo intimide yo, epi fè konen tou, operasyon kote gangyo ap intensifye piplis pou retabli lod ak la pey publik sou tout teritwa nasyonal la VO ak kreol Porto-Presse. D'après toujours dans le pays d'Haïti, un pile secteur continue à lever la voix pour demander trois conseillers présidents qui indexaient dans le rapport ULCCA Mais pour remettre des missions pour ne pas entraver le processus de transition. Où est des détail depuis Porto-Presse. Diferent organizasyon nan sosyete sivil haisyen nan, pami yo, konsey nasyonal sosyete sivil haisyen nan, ke Josef Domek Ojela ap dirije, reklame demisyon 3 konseye prezident ki endekse nan rapor ULCCA nan nan prinsip egalite tout sitwayen padan ke yap travay sou prosesus replasman reprezentan akor 21 desembre 2022. Nan prosesus pou yo dezignye Ou lot reprezentant ou nivou di CPT. Sa veze ke konseye la kre kler. Ke konseye sa yo dwe mette kolo alika pou pa entrave integrite transisyon. Bako de pal, lider parti demokrate vizyonen pou yon nouvel Haiti di VNH met Jonas Ruvange souwete gen bon jan pase men ki fet nan lwa ki reji fonksonman pati politik yo pou evite repetisyon jan de sitwasyon sa yo. Si lwa sou pati te te lavi, politik yo te reglemente la vi, politik anayti pwede nou ban anye son gen jodi a. Enjouen amjouen, lè na fon lwa chak mèk a kya eti bout pali pou mèk la del pou l kapap profil. Ansem kont korupsyon, SSC, inisiativ, sosyede sivil, ISC, se kak pami plouze struktu, ki kwa prezans Louis-Gérald Gilles, Smith-Augustin ak Emmanuel Ventiler nan konsey presidensyal transisyon konstituye yon handikap majeur par rapport ak objektif lan ki se retabli lode ak sekurite nan peyi yan ak organizasyon eleksyon jeneral nan peyi d'Haïti pou renouvle personel politik la nan komansman l'anye 2026 jan sa prevoi nan akor 3 avril 2024 la. Ouè nan tout sen ? pou VOA Kriol, Porto Presse. Na pèmèd depi Washington disi, konyan nou nan Springfield, nan Eta Owayo, aloske gen pil migran haisyen ki renkontre difikultè le al kaj doktor, le al lopital, deske yo pa pale Angle. Ebe se konsa yon klinik nan vil, la employe, interprete ki pale Kriol pou fasilite komunikasyon antre pasyen haisyen yo avek personel medikala. Obe dila mi gen detay. Po anpil imigran anpil yi Etazini, joun aksesyon sante se pa fwa yon gro tete chaje. Men lan anspeng fil owayo gen depatman sante publik nan klak ka oniyan ki se san se yon refij kote anpil a yi se veni chak jou pou pon plizè kalite servis. Mwen gen anpil enkietit deske tout atensyon sa yon mette sou kominote nou an, mesaj reisman yo ak sigmatizasyon ki soti nan diskou kap fet yo, ta va to tounen yon barye uh, pou dekouaje moun yon vinpwa swen sante. Responsable sante sa fe referans ak akizasyon manje chat yo fe sou Aisyen an Spengfield. Beyana, yon maman ki men empiti ki vinpwa vaksen, te moun realite sa. Ta lea mwen prele a riga e pi mwen wek yon yon kishitan lea. Debi de Aisyen ki yon bal apre le yon maman mimi, mwen patare me sa. Aisyen, debi otan de yon farouche <coughs> yo, kom si mwen wek se yon bagay yo vinwete. kom si ka gen goumen, goumen yon, epi pou ka yon mède nou plis. An plis vaksinasyon, klinik lan fè test pou kek maladi tan kouti bekilos ak VIH, epi ede fam yo fè planin. Men lang nan, se yon lot problem ki kon empèche migran Aisyen yo resevo a servis sante sa yo kom sa doa. Gen moun ki kon pala bèm midi pou servi mou pasyen Aisyen yo kon prèm 4 etta. An imagine yo sou gen 10 ou 20 moun wap wap wèy rakontri pandan jounè an. E avek nou menm ki vini kom entepret ki la, ki prizan, li vin pi fasil pou yo pou travay la avansi. Poukou nye ya gen yon total 6 aysin ki ap travay kom entepret kriol nan klinik lan. Men gen kek pasyan ki kon pafwa pa tro alèz pou revele informasyon intime sou santeyo devè an lot moun ki pa dokter o ston enfimier. Men ki garanti yon nan entepret chou bay sou kesyon sa. Avan ke nou, nou yo haye nou pou nou travay la, Yo fè nou sinyen yon papye ki um, ge kote de ontologi um, ke nou dwe respekte egalman, men nou ge sa ou le hipa ke nou sinyen tou pou nou um, pa divilge informasyon kliyen ou biye pasyen e an nepot kel mouman, e, e, kel ke to a moun. Obed Lamy pouve yo akriol de Peace Point Field, Ohio. Mez ami nou nan Las Vegas, denye spektak nan hotel Tropicana. Tropicana se yon hotel istorik nan Las Vegas ki te ouve pot li nan ane 1957 e ki te kon akyeyi panan lontan le foli berjer. Spektak ki te pi ansyen nan Sin City, vil peche, ki ofri denye program ni nan yon denye spektak nan kad yon program ki te sanble tan kou yon egzijansi. Yo wale konstruyon stad nan emplasman, ekip wale stad atletik de Las Vegas nan lig baseball ameyken nan relokakli depi relokasyon Oklandan nan Las Vegas. Mez amin.

Men, map kito nan bra pa pa bodji, paske se li menm sel ki kapab proteji ou, ba ou la vi ak la sante. Bojou bojou a tout moun, nan ap kwa zi nan lot videyo. Ou revoar.